Thank you, Teddy. Ke mesye a gwo kòl yo kontan, yo fache, y ap pran badge a nan men m demen maten lè m al travay. Ok. Ok, m ap di yo, nan gèt marenn yo, gwo granmoun yo, apre 21 an m ap travay pou Leta ameriken, m pa sezi pou yon mèd, brother. Ok, li lè li tan pou Ayisyen kanpe sou pye yo pou nou di li pa nòmal pou Kolonbyen kite Ayiti. Ameriken gen videyo, nèg yo antre kay Jovenel la depi a minui 29. Yo sèlman pa ka fè yon entèvansyon paske Jovenel te di wi, kite nèg yo antre. Pa gon moun ki konn bagay sa. Men kijan l fè di kite yo antre a? Non, pa gon envazyon non, cheri. Nèg yo k vin kay Jovenel la, yo vini minui 29. Men m sot di sa la, e... Talè, talè, ban m eksplike l, Kevin, pou l pa twouble. Ban m eksplike l. Pa gon envazyon, pa vre? Moun ki vin nan kay la, se moun ki konn kay la. Chen yo vini, nan 4 chen Jovenel gen, gen 2 chen ki vin devan an, yo wè nèg yo, chen yo vire ale. Ok? Sa e moun kay ki vin nan kay. Ok? Paske misye te toujou yon entèmedyè antre lè 2 gwo mesye yo di w misye t ap fè sekirite pou yo a, ak Jovenel. Se misye te toujou mesaje a. Ok? Se patnè Jakmèl la. Lè misye antre anndan, misye di Jovenel, avan misye vin nan kay la, misye rele Jovenel, li di Jovenel, tande non, m te gen pou m al jwenn ou nan palè nasyonal, e vwasi ki arive, yo fè m konnen ke gon ensidan, ou p ap vin nan palè a, sa w vle m fè, vin lakay ou? Jovenel di misye ou mèt monte. Nèg yo pale nan telefòn. Lè misye rive nan devan baryè a, lè pou yo idantifye misye, yo rele Jovenel, Jovenel di wi, kite l antre. Lè chen an kouri al pran misye nan baryè a, yo wè se misye, chen yo retounen. Ok? Lè nèg yo, lè misye antre anndan, se yo 2 a sèlman ki te anndan. Ok? Se yo 2 a sèlman ki te anndan, lè nèg yo antre anndan, Jovenel chita, Jovenel ap pale a misye. Misye di Jovenel, bòs mwen bezwen pale avè w. Misye rale telefòn nan, li te rele bòs li, epi li pase Jovenel telefòn nan. Men ki lè atak la kòmanse. Moun ki di ke, gen moun ki di si w te la. Gen moun ki di nou ti bòl. Se paske, men kisa ke pou n konnen? Fò n konnen ke yon moun p ap janm mete vizaj li, ok, sou yon dosye si ke li pa gen prèv. E, Zanmi, apre 7 è di swa, tande, tande, pa reponn moun k ap pale, pa reponn moun k ap pale. Apre 7 è di swa, si Kolonbyen kite Ayiti demen, si yo, m ap lage videyo minui 29 la. Mwen m ap pran responsablite a, mwen m ap lage l. Sa w fè genyen? Ah, rale kò w la, cheri, poze. Oh, oh, rete, avan m rale kò m, fò m. Gen de kesyon pa poze non, mezanmi. Oh. Oh, bagay kè. Li montre ke li ka pale. Enben, fòk mwen poze kesyon, fòk li ka reponn kesyon. Non, ou pa ka gen de kesyon, ou pa janm poze, ou pa ka poze yon jounalis yon kesyon kote l jwenn sous li. Oh, oh. Gen kesyon ka poze, e pa sa. Ou se konprann. Real man, mwen m avè w n ap goumen, m di w n ap goumen, swiv pou wè. Ba yo konsa wi. W ap jwenn sa wi, Din. Bon, li lè li tan pou peyi a pran yon souf. Li lè. Ok? Mesye, ke m nan CIA, e pa la pou m vin reponn nou, li pa enpòtan. Si nou gen sans, nou gen lespri, m di nou m fè 21 an nan fòs. Si nou entelijan, n ap fè kalkil la pou kont pa nou. Bann egare. E pa la pou m vin reponn nou. Non men si yo vle, si yo vle, men m ka montre yo yon bagay pou yo konprann, pou yo konprann ke. Ou mèt lache, Kevin, m ba w pèmisyon. Ok. Premyèman, m ap di nou ke gen anpil moun ki te nan antouraj Jovenel ki t ap travay pou Feds, pou FBI. Ok? E youn nan yo se Magalie Habitant. Dezyèm se Dimitri Herard. Chèf e sekirite prezidan. A pa m tande yo fèk pran l la. Yo pa ka fèk pran l la. M tande yo mete l. M tande yo mete l anba kòd pou le moman. A fim k ap jwe. Mesye, mesye, e m fon, m fon, e women. E m fon ti kito la, m ap vini talè. Ok, m la, m la. Ok. M la. E sa misye ap di a, pa vre? Sa misye ap di a, se sa Ayisyen pa konprann, man. Ayisyen jis wè moun nan pòs. politik, men yo pa konn kijan moun yo fè la. Gon seri de moun w ap di, tande, eskize mwen cheri, si w ta pral di yon bagay, ann ale, sa w t ap di? Non, ou mèt pale, ou m di w se pa manti. Ok. Gon seri de moun, Ayisyen tèlman sou pe, yo gade moun nan sou vizaj, yo di, ah, kòman entèl fè byen a entèl. Aparans. Men w pa konn pasaj moun nan. Ok. Si jounen jodi a la nou gen 3500 sòlda ameriken Ayiti la, de koulè nwa, yo pa gen yon moun ki menm yon ti grimo nan sòlda yo la, jounen jodi a la. Pa gen youn ki sanble avèk, kòman yo rele a, a Pouchon. Nou gen 3500 sòlda la Ayiti la nan moman. Pandansetan, Ameriken te di nou, yo t ap voye 10 000 sòlda, apre yo di non, yo pa voye pyès sòlda. Lè yo rekalkile l, yo wè si yo di wi gen sòlda Ayiti, gen yon seri de bandi k ap sove. Yeah. Ok? Nèg yo jwe taktik, yo voye 3500 sòlda de po nwa, bon nwa. Nèg sa yo ka chita ap jwe pokè avè w la, si yo pa pale, yo pa ouvè bouch yo pou wè se vye anglè tèt anba y ap pale, ou p ap janm konn sa y ap di a. Yo ka nan kazino, yo nan kazino chak jou y ap jwe. Nan El Rancho a la. Nèg yo rive Ayiti depi dimanch maten. Depi dimanch maten yo Ayiti. Nèg yo gon efwa, efwa wouj nan tèt, depi se nèg k ap rele tèt yo, se gwo bandi yo ye Ayiti. De 6 è di swa a 6 è di maten. Nèg yo gon efwa wouj nan tèt nèg yo. Y ap tann on sèl kòl. Hit it. Ok? Donk, jis pou nou montre nou menm. M pa konn sa k pase, m pa ka tande w. Ah, m pa tande l. Se sèl mwen ki pa tande anyen. Ok. M pa tande anyen. Nou pa tande w. That's good now. Ok, ok. Non, non, ou tande, men si ou tande misye. Ou pa tande vòlè a. Non, m pa tande vòlè a, non. M ap remonte w. Y ap vin bote l. Y ap vin bote l. Li pale twòp. Y ap bote w menm tankou krab. Mwen sa k enterese m nan ankèt la se esplikasyon poukisa se youn men fòk moun nan oubyen moun sa yo.